Jodi a la, nou antre lan deba pou n vanse. Men anvan m fè n tande yon voice, m ap mande nou eskiz dabò. Ok? Men fò m fè n tande voice la pou n wè eta sosyete nou an, eta moun ki di y ap fè politik lan peyi Dayiti. Yo pa menm gen desans menm pou yo respekte depouy yon prezidan de la repiblik ke yo asasine. Nou konprann? E m te di fò m fè n tande li paske gen de lè fò m pataje yo avè nou. M te pran li, m tande l. Men lè nou tande l pa fache, pa fè kòlè. Paske moun sa yo se pa moun yo ye. Pa bliye sa, yo pa moun. Se souzòm yo ye. Se moun ki la, y ap sèvi mèt yo, y ap sèvi patwon yo, y ap sèvi bòs yo. Fò yo itilize tout taktik pou fè bòs yo ak patwon yo plezi, ki se oligak kowonpi, moun ki detwi peyi Dayiti depi 217 lane. Yo pa t panse, alò m ap pale de gwoup moun sa yo, ke zye sosyete a t ap ouvè. Yo te panse difèt ke yo te fè katran e kèlke mwa y ap asasine karaktè yon prezidan, y ap fè manti sou li, e yo menm patisipe lan asasina fizik li, ki se 7 jiyè 2021 an, yo panse apre asasina sa a, popilasyon ayisyèn nan ta pral mete l bò kote yo. Yo pa t panse ke popilasyon ayisyèn nan te kòmanse konprann e reyaksyon popilasyon an etone yo, sa vle di kounye a la, yo retounen lan menm taktik yo, lan menm divèsyon yo, lan menm voye monte yo ki te kòz asasina prezidan an. Ban m kite nou tande, paske m vle nou tande l, men kòm mwen di nou, m mande nou eskiz dabò, e dezyèmman, pa fè kòlè, oke, pa fè kòlè, pa fè kòlè, jis tande l, pran l pou sa l ye a. Ann ale. Jovenel Moïse se te yon prezidan delenkan, Jovenel Moïse se te yon prezidan kriminèl. Se Jovenel Moïse ki kraze tout enstitisyon nan peyi a. Se Jovenel Moïse ki kraze palman an. Se Jovenel Moïse ki kraze lajistis. Se Jovenel Moïse ki kraze lapolis. Jovenel Moïse fè alyans avèk gang, avèk asasen pou touye moun nan katye popilè yo, pou vyole timoun nan katye popilè yo, pou vòlè bagay moun, pou asasinen moun nan peyi a. Jovenel Moïse pap janm on ewo. Jovenel Moïse se te on chèf deta delenkan, se te un kriminèl. Se Jovenel Moïse ki kraze peyi a. Pa gen okenn enstitisyon ki kanpe. E n ap redi l ankò, lè l te mouri a, nou te voye kondoleyans pou fanmi l. Nou te di nou kondane asasina l. Paske se yon moun ki mouri. Dakò? Se yon moun ki mouri. Nou te kondane asasina l. Men atansyon! Nou p ap kite pèsonn moun vin kanpe la pou fè pèp la konprann se te yon prezidan ki te gen rèv pou peyi. Se manti! Kisa Jovenel Moïse te fè? Jovenel Moïse pran tè peyizan Plato Santral. Li pran tè peyizan Latibonit. Li pran tè peyizan dan le Nò. Li bay André Abed ki se yon oligak. Kote rèv li te gen pou peyi a? Jovenel Moïse pran tout richès peyi a l bay de twa nèg. Li ba yo kòb peyi a. Gen de twa nèg li pa t renmen l kraze yo. Men tout rès yo anba tete l, anba vant li. Non! Jovenel Moïse n'avait aucun rêve pour ce pays. Se te yon défenseur de l'oligarchie. Se yon defansè sistèm nan. Se te yon restavèk sistèm nan l te ye. Li kraze tout peyi a, li kraze katye popilè, li kraze tout enstitisyon, li bay boujwa yo tout kòb peyi a. Ou pa ka di m ou te gen rèv pou peyi, ou se Desalin, ou pran tè peyizan, Plato Santral, Latibonit dan le Nò, ou bay Abed. M p ap dakò vin fè m pas, fè m konprann jodi a, se te yon prezidan ki te gen rèv. Non! Jovenel Moïse, c'était un criminel, c'était un délinquant. E l ap pase dan listwa pou yon prezidan tèt chat, yon prezidan vòlè, yon prezidan kowonpi, yon prezidan kriminèl. Vwala la verite! Jovenel Moïse. E m te vle fè nou tande sa. Deklarasyon sa a se pandan semèn nan la a ke delenkan, bandi, San pidè, san karaktè k rele André Michel la, e fè. Men rezon e sa fè m di nou pa fache. Paske fò n konprann, e nou menm nou la pou nou eksplike nou. Pa bliye ke André Michel li menm, li gen mèt li l ap travay pou li, ki se Reginald Boulos, nou konn sa. E pa bliye tou, Prezidan de la Repiblik lan, li te ranje kò l bò kote moun ki pi demini yo pou l te eseye wè si l te ka fon pataj ekitab des biens de l'Etat, des ressources de l'Etat. Kòman l ap fè sa? Se lè moun peye taks, se lè moun kontribye lan des fonds étatiques pou yo retounen vin jwenn sosyete a kòm sèvis. Men pa bliye, oligak kowonpi yo melanje avèk papa oligak kowonpi ki se Reginald Boulos, li menm li te akapare Leta a. E se li menm n ap remake anpil moun ki lan medya ann Ayiti, kay kote medya yo ye a se pou Reginald Boulos ki ba yo kay la pou yo fè radyo. Gen anpil lòt envestisman, gen de seri de moun ki lan peyi an, se Reginald Boulos toujou, swa ki fè yo kado kay, fè yo kado machin. Pa bliye sa. André Michel, m kwè se yon sèl ka li plede lan tribinal lan tout karyè li. E ka ke l te plede lan tribinal la, se te Jean Mona Metellus ke yo te akize lan zafè vòlè tè yon dyaspora ki Boston, ki te gen tè l ann Ayiti. E Jean Mona Metellus de Radio Caraïbes te vòlè tè a avèk konplisite dè jij, avèk konplisite dè zavoka. Lè kounye a la a, yo rele Jean Mona Metellus nan tribinal, e pa bliye, si w ale sou paj Jojo Show, w ap wè lè Jojo Show t al entèvyouwe André Michel, e li kouri, li pa vle reponn, li pa vle pale. Lè sa a, Jojo te gentan konnen ke ka pral plede, li kouri ale lan tribinal la a kamera l pou l te ka pran misye. Misye t al defann, se sèl ka ke misye defann nan peyi Dayiti. Apre sa, tout lòt ka w tande l ap defann, ou tande l di w se lè, se bagay politik sèlman. Comment se fait-il que li gen tout richès sa a? Se sa m ap esplike nou an. On moun ki avoka, ou pa janm plede ankenn kòz, ou pa sot nan yon fanmi ki de jenerasyon an jenerasyon te rich, te gen anpil byen, kòman se fait-il ke w gen tout richès sa yo? Sa vle di, se yon jan misye kouri pran devan lasèn paske ULCC ap rive sou li. Paske gen de kòb, gen de byen ke wè w genyen ki pa koresponn a sa w ap fè a, sa w ap regle a, ULCC ka poze w kesyon. Se menm jan lan peyi Etazini, gen de richès ou genyen, gen de lè IRS ka poze w kesyon. Gen de lè tou, Secret Service ka poze w kesyon, paske se yo menm ki reskonsab zafè monetè lan peyi an. Gen de lè tou, FBI ka poze w kesyon. E nenpòt ki Attorney General lan eta yo oubyen US Attorney General la, li ka poze w kesyon, lajistis ka tande w. Paske fò byen w genyen an, fò li at least matche avèk sa w ap fè. M pa ka ap travay, m ap touche 100 000 dola pa ane pou m gen yon kay 1 milyon, 2 milyon dola. Nou konprann? Pandansetan m pa gen biznis. Nou konprann? Bagay, se konsa. Sa vle di, y ap mande w kesyon. Ebyen, se menm jan tou, e n ap wè majorite lan moun ki lan sektè ki rele politik lan, yo kouri antre, sa yo fè, w ap wè yo toujou kanpe anfas yon gouvèneman. Nou konn poukisa? Se yon jan, y ap atake gouvènman, ap bay manti, ap di nenpòt ki bagay, pou lè ke lapolis oubyen lajistis ta rive sou moun sa yo, pou zak ke yo repwoche yo, pou yo di w se pèsekisyon politik. Men, lan ka André Michel la, tout moun konprann, l ap defann patwon l, l ap defann bòs li. Misye vekse du fait ke popilasyon an kòmanse wè ke prezidan Jovenel Moïse se yon dezyèm Desalin, ke l se yon ewo. Sa kòmanse fè l mal paske jan yo te vann prezidan Jovenel pandan katran e kèlke mwa anvan yo te vin rive asasine l la, paske pa bliye, lè w ap gade moun ke yo akize. ki fè pati de asasina a, gade pou wè si pa gon koneksyon ki vin rive sou moun ki lan sektè politik yo, ikonpri André Michel. Nou konprann? Trè enpòtan. Kounye a la a, yo wè ke popilasyon an zye l ouvè. Tout manipilasyon ke yo t ap fè pandan tout tan sa a, lè yo vin asasine prezidan, prezidan, e popilasyon vin wè se kòz sa a. Se paske prezidan an vrèman t ap defann kòz yo ki fè sa. Egal, se sa k fè nou wè André Michel fè gwosè soti sa a. Men se pa misye sèlman ki fè premye, ki fè gwo soti sa a. M ap tande Peguy Jean, yo voye yon voice ban mwen, de emisyon l te fè a, se konsa y ap pale. Paske fò sistèm nan kontinye respire. Moun sa yo se gadyen sistèm nan. Se yo menm ki la pou kontinye alimante sistèm nan. E kiyès k ap benefisye de sistèm sa a? Se oligak kowonpi yo. Se mesye dam ki kanpe lan tèt mòn yo, k ap gade, k ap ri moun, ki gen tout byen yo, tout biznis yo aletranje, men y akapare Leta, y ap souse Leta a. Se lan Leta ankò y ap pran kòb pou yo fè biznis a Leta ankò. Kiyès ki pèdi? Se la sosyete ayisyèn, se le pèp ayisyen dans son entegralite. Se la grand majorite ki ta sipoze jwenn lekòl a lajan sa yo, ki p ap ka jwenn lekòl, ki ta sipoze jwenn wout, plis wout lan peyi a, yo p ap ka jwenn li, ki ta sipoze jwenn dlo potab pou yo bwè, yo p ap ka jwenn li, ki ta sipoze jwenn sante, men se pa lopital non m di nou, paske nou la lan Kadans TV Radio antanke lekòl pou m fòme nou. Ok, fò m fè fòmasyon nou. Se pa lopital. Se de sant de sante ki gen dwa gen tout ekipman ladan ke y ap mete patou atravè le peyi. Men nan tout peyi, gwo lopital de referans yo, se sektè prive dè zafè la. Gen de lè konn gon patenarya piblik prive. Sa vle di Leta envesti, sektè prive dè zafè la envesti. Rezon fè Leta konn antre lan patenarya piblik prive sa yo, se paske gen de spesyalite ki gen anndan lopital sa yo, le commun des mortels, moun ki demini yo, grand majorite a p ap gen ase de repondong, sa vle di ase de finansman, ase de kòb pou reponn a sa. So, lè Leta fè pati, antre lan patenarya piblik prive a, lè sa a, Leta li menm li konn pran kou a, li konn ti jan amòse kou a pou moun ki pi vilnerab yo. Sa, paske gen de operasyon gen ta pral fè lan lopital de referans sa yo ke sektè prive de zafè la ap mete la. Si pa t gen patenarya piblik prive sa, gen de lè Leta li menm li konn bay sibvansyon a lopital la. Kòman l bay sibvansyon? Tankou si lopital sa a ta sipoze peye 3, 4, 5 milyon dola ameriken de taks pa ane, li di kòm etandone gen de operasyon, gen de espesyalite ki gen anndan lopital sa a, lòt sant de sante yo pa gen, klinik yo pa genyen yo, N ap retire lan taks, olye w peye 5 milyon dola pa ane, w ap peye 2 milyon. Lòt 3 milyon an, li prale kòm yon sibvansyon k ap la pou nenpòt ki moun ki lan sosyete a, ki pa ta gen mwayen, pa moun ki gen mwayen yo non, ki pa ta gen mwayen pou yo peye l, menm lè se yon ti moso yo bay, Leta li menm l ap kouvri rès la. E sa l ye. Paske m di nou sa, Se rezon k fè nou le dimanche nou fè deba pou n vanse. E pandan semèn nan nou fè bilten enfòmasyon. Nou konprann? Le dimanche nou sipoze pataje tout konesans nou genyen, pèmèt nou mye konprann kòman leta fonksyone nan tout peyi. Nan tout peyi! Tout peyi! E konsa leta fonksyone. Men n ap gade pou n wè, jan nou wè oligak kowonpi yo kounye a la mete grif yo sou peyi a, gon sipriz yo pran. Yo te panse, lan plan ke yo te genyen an, kòmanse asasine karaktè Prezidan Jovenel Moïse depi lan envestiti l. Nou sonje? Prezidan Jovenel Moïse pa t menm te dwe antre antre lan pre-envestiti. Nou sonje sa. Tout, nou ka di traktasyon ki te fèt, pou yo te enpoze seyans an Asanble Nasyonal la fèt pou Prezidan Jovenel Moïse te envesti lan pouvwa pandan ke popilasyon an te vote l. E se pa la, si n fè yon ti bak pi an aryè, nou sonje lan eleksyon 2015 yo kote Pierre Louis Opon se li menm ki te prezidan Konsèy Elektoral Pwovizwa la. Lè l te bay rezilta pou dezyèm tou pou Jude Célestin de la Paix avèk Jovenel Moïse ki lan phtk, ki sa k te pase? Nou pa t wè menm sistèm sa a, paske yo konnen jan ke prezidan Jovenel Moïse lan kanpay li, Sa l te di, li te di ke non sèlman l pral mete dlo, l pral mete tè avèk solèy la ansanm pou l met lajan lan pòch, pou l met manje sou tab. Kòman l pral fè sa? Se lan ankouraje pwodiksyon nasyonal, se lan fè moun yo peye taks yo, paske se avèk sa pou jwenn pou fonksyone. E osi l te pale de nouvèl konstitisyon ke l pral, li pral fè tout jan l konnen pou gon nouvèl konstitisyon lan peyi a. Pa bliye sa. Pou l te entegre la dyaspora ayisyèn. Men sa yo pap fè oligak kowonpi yo plezi. Paske yo gen de ti maryonèt yo gen sur le terrain, maryonèt yo menm sa yo la pou fè? Yo la pou plè a patwon yo. Nou pa konn tande prezidan Jovenel Moïse ap di? M pa t janm konn si se, bon m pa t janm konn si se konsa bagay sa yo te konn fèt. Bidjè de la repiblik. Li gen dwa antre lan paleman an, tout bagay fin fèt nèt, anpi kounye a gon gwoup moun ki annik pran l palemantè, anpi al pote l ba oligak kowonpi yo, kounye a la, sa vle di tout sa yo te mete pou lòt zòn ki pi rekile yo, pou yo ka rale yon souf, anpi mesyedam yo menm yo retire l, anpi yo akapare tout kòb la. Tout sa yo la, kòz nou wè jan wè André Michel mande debòde a la, paske l te panse, otomatikman yo fin asasine karaktè prezidan pandan katran, yo vin patisipe lan asasine l fizikman, yo panse lo a t ap retounen a sa sous. Yo panse popilasyon an pa t gentan fin konprann byen, egal yo menm, yo pral retounen kòm business as usual, sa vle di menm penpenp lan. E se youn nan rezon fò wè yo te kòmanse, yo fin asasine fizikman prezidan Jovenel Moïse e yo kòmanse atake Claude Joseph ki te la, ki vle kontinye avèk tout bagay yo. Yo atake DG Léon Charles ki kanpe nan tèt lapolis la la k di l p ap fè bak, se pou ankèt la rive. E n ap gade tou pou n wè, malgre yo te fin chwazi Ariel Henry lè prezidan an te chwazi l, Apre sa yo fin dakò, menm gwoup oligak kowonpi sa avèk André te fin dakò Ariel Henry. Kounye a lè yo wè Ariel Henry vle kontinye avèk sou menm tras prezidan Jovenel Moïse, sa vle di eleksyon, referandòm, nouvèl konstitisyon, kontinye avèk tout lòt souf ke yo t ap bay popilasyon an, lan koze dlo, lan koze wout, lan koze enfrastrikti, lan koze elektrisite, ebyen kisa k pase? Kounye a mesye yo kòmanse debòde. Sa vle di yo vin fè l tèlman klè kounye a la, pa gen voye wòch kache men ankò. E se sa k fè w wè deklarasyon, m ka di, m pa menm ka di moun fou. Paske fò e sèl lè ou ta fou, ta pèdi tout bon sans ou, pou lan moman sa a, menm gwoup moun sa yo fin asasinen yon prezidan, anpi misye pa ni pè ni san pè san krent pou l monte sou lèzond, pou l ap souye memwa prezidan ke yo menm ankò asasine. E pou prezidan k annik rete tankou ki te malad, ki mouri, ou di mwens ki pa sou pouvwa ankò. Se asasine asasine l pandan l sou pouvwa l wi. Nou pa konprann? Eske popilasyon ayisyèn nan pa ta dwe revòlte? Eske popilasyon ayisyèn nan, yn fwa pou tout, pa ta tou dwe chabire, m pa konnen, chavire sistèm sa a? Pa nenpòt ki mwayen. Paske si mesye sa yo ka gen odas konsa, apre yo fin asasine yon prezidan, w ap tande Sanon te pale avèk prèske pi fò ladan yo. Sanon an li menm se se nèg sa li menm wi ki te ap mache pran kontak avèk lè politisyen. Se li menm tou ki te nan planifye. Se li ki Wendelle Coq. Nou konprann? Tout, yo fin fè tout bagay sa yo. Epi kounye a la yo tèlman santi alèz, dayè fò yo ta santi alèz, paske pandan sa ap pale a la a, pandan oligak kowonpi yo gen men tranpe lan sa lan finansman asasina prezidan an, an pou wè se menm lè sa a yon jij ki se dwayen tribinal premye enstans de Pòtoprens, bon li blanchi, li blanchi, alò m pa, li pa fin blanchi nèt, m wè l kanpe tout bagay pou Reginald Boulos. E se menm moman sa tou, ou wè gen moun nan Kou Sipèryè dè Kont e di Kontansye Administratif Bwa Genen, Wogavil, ki se prezidan kou a, bon, wè k pa menm ezite menm madan Kwòk ke tout men l tranpe lan asasina a, men CTU la, ki se kote ki rekrite mèsenè yo, te pot voye yon kontra pou madan Kòk siyen, madan Kòk siyen l. Malgre sa la, ou wè Kou Sipèryè dè Kontansye Administratif, pa lentèmedyè de Rogavil Boisguiné, bon, nou wè, li te soti pou l fè yon odyans pou l blanchi madan Kòk. Nou pa konprann pou l remete l nan Kou de Kasasyon, paske l konnen depi l gentan mete l nan Kou de Kasasyon la, l ap fò difisil pou lajistis atake l. Nou pa konprann? Pou y atake l an jistis. Èske n konprann? Èske n konprann pwisans oligak? Mwen di nou sa, nou toujou ap betize, n ap jwe. Kòm nou toujou gen de lè n ap panse tankou timoun k ap jwe lantè. Si n pa ka konprann pwisans e fòs oligak kowonpi ann Ayiti, pouvwa lajan, nou poko, nou pa menm bezwen tande bagay de politik ankò. Si w wè moun sa yo ka menm rive pou yo chanje yon opinyon lan yon jounal kolonbyen pou te fè vin yon bagay apre sa w wè jounal kolonbyen an kouri rantre bagay sa a pou montre n longè e fòs yo e pwisans yo, se lajan patou atravè lemond. E pa sèlman an Ayiti non, se patou atravè lemond lajan gen enfliyans sa wi, men sa ki bon lan lòt peyi yo, sistèm jidisyè peyi sa yo, lapolis peyi sa yo, politisyen lan peyi sa yo, anben yo menm yo pa lan prekarite. Nou konprann? Sa vle di moun ki oligak kowonpi ki gen gwo lajan lan men l lan, li pa ka itilize lajan sa pou l fè sa l vle lan enstitisyon peyi sa yo. Ou te mèt te gen lajan lan tout twou dan w, gen de limit depi w travèse, y ap mete kòd lan tèt ou. Nou konprann? Men podyab pou notre pays, akoz de prekarite sa, nenpòt moun ka achte nenpòt jij an Ayiti, nenpòt moun ka achte nenpòt politisyen fè travay pou yo, fè siye soulye yo nòmalman. Pa gen pwoblèm. Paske prekarite a, moun sa yo, yo pa lan enterè peyi Dayiti, yo pa lan enterè grann majorite a, yo pito lan enterè ekonomik pòch yo sèlman. Se sa sèlman. Pa gen kesyon, lè w tande mesye dam yo ap jape lan tout radyo, ap goumen. E pa lan koze popilasyon yo ye. Se gade y ap gade pou yo wè èske konfò ke yo genyen apati de traktasyon ke yo ap fè a. M sot pran egzanp André Michel. Sèl kòz mwen di nou m konnen ke André Michel trete lan tribinal. E kwak sa se yon kòz genlè se yon kòz gratis. Se lè yo te mete e bare Jean Mona lan vòlè tè. Kounye a yo rele l nan tribinal, son yon dyaspora ki lan Boston ki te rele l lajistis. E lè sa sèlman wi, m te wè André Michel t al plede. Ou konprann? Tout lajounen l lan radyo, li pa menm lan kabinè, li pa gen kabinè, li pa ankenn kote. Epi pandansetan, w ap tande nèg sa gen deside kay nan tout kote lan peyi a, men l sot al envesti ankò yon lòt mansion ankò an Repiblik Dominikèn. Nou pa konprann? Se sa, paske mesye sa yo fò yo toujou kontinye fonksyone konsa, fò yo toujou jwenn espas pou yo fè traktasyon, paske se konsa yo manje, se nan travay yo ye. E kounye a gwo bòs yo, gwo patwon yo, yo menm y ap pran milyon lan leta, y ap pran dè milya de goud lan ona, epi y ap lage yon ti mit, yon ti mit pou mesye yo, ba yon ti machin, ou konprann, lwe kay pou yo, pèmèt yo, se sa l ye. Men nou menm lan Kadans TV Radio, ke se lan bilten enfòmasyon, ke se lan Kadans Enfo, nou la pou n ouvè zye popilasyon an, pou n pèmèt ou konprann ke moman an li opòten la, moman an rive pou revolisyon pasifik, m di nou sa, m pa lan vyolans, revolisyon pasifik lan fèt pou nou kapote, chavire sistèm sa a. Kòman n ap fè sa? Se atravè lèzeleksyon, lè nou prale, n ap nome moun ke n ap, eskize mwen, n ap vote moun ke nou twouve ki te kanpe bò kote nou. Moun ki t ap travay pou pèmèt ke peyi a fonksyone. Moun ki gen vizyon klè, moun ki pa t ap fè traktasyon. Dayè mwen tou di nou sa, klas politik sa m ap gade a la, pou mwen menm li fini. Se yon klas politik ki bezwen renouvle. Kèlkeswa lidè w ap gade la, paske yo tout, yo pa, yo fè, yo te gen tan pou yo te pwouve ke yo ka travay pou nasyon an. Dayè, 1, yo pa popilè. Yo pa popilè. 2, yo patisipe lan asasina yon prezidan. 3, sèl bagay ki fokis yo sèlman, se fè lajan nenpòt ki jan, lan nenpòt ki kondisyon. Sa vle di, se youn nan rezon ki fè m fè nou tande André Michel, yon deklarasyon ke l fè la. Paske Chak sa nou wè m fè, chak videyo nou wè m pase, gon rezon k fè m pase l. Paske gen de lè fò m montre nou ki kote n te ye, ki kote n ye e ki kote n vle ale lan peyi a. Youn nan lòt rezon ki fè misye soti a deklarasyon sa ankò, se pa lòt bagay. Se Martine Moïse, premyè dam nan, lan entèvyou ke l te bay New York Times, li di li ka gen entansyon an 2022 pou l kontinye mache sou tras mari l, l ap vin kandida alaprezidans. Nou konprann? Sa vle di, otomatikman sa rive, kòm etandone yo poko ka atake Martine Moïse dirèkteman, yo kòmanse sou Jovenel Moïse. E, menm pa pidè, fò mesye yo ta menm ret tann yon mwa, at least. Alò, pou André Michel ap di m, se Jovenel Moïse ki tout mal peyi a. Pandansetan, an 2004, André Michel te la, li te lan gwoup 184, ki t ap di se Aristide, Jean Bertrand Aristide, ki tout mal peyi a. Pa bliye gwoup 184, se toujou menm gwoup oligak kowonpi yo. Pa bliye sa. Pou l te ka ranvèse Jean Bertrand Aristide, li te di w, Jean Bertrand Aristide pa gen anyen w ka fè avè l, se li ki tout mal, se satan. Menm diskou sa yo. Vin rive sou prezidan Martelly, menm diskou sa yo, paske se la pou l fè kòb. Se la pou l fè kòb. Nou konprann? Se la pou l fè kòb, pou l ka voye pou madanm ni a pitit li aletranje, ou konprann? Ki p ap leve ni lou ni lejè. Epi, pou li menm pou l ka viv konfòtableman nan peyi Dayiti, dans les hauteurs, nou konprann? E apa dènyèman la, se lan otèl Reginald Boulos la, El Rancho, li fè prèske 2 a 3 mwa gratwi. Nou konprann? Sa vle di bagay sa yo fò nou konnen yo. Pou nou konprann lè moun yo ap pale, ki koz ki fè y ap pale. E lan travay li ye. Men, sèl bagay, li manke desans. Paske menm lè w ap travay, menm lè se peye y ap peye w, gen de limit ou pa ka travèse. E avèk deklarasyon sa, li travèse limit lan. E l ap peye l chè. O wi! Non sèlman l p ap janm anyen nan sosyete sa, paske mwen di nou sa, popilasyon ayisyèn nan li menm, l ap swiv. L ap gade, depi lontan, lan konbyen eleksyon mouche sa a t ale deja? Nonm ki rele André Michel la. L al nan plizyè eleksyon. L ale nan prèske tout nivo yo. Ki sa k pase? Li te fè katran l ap fè sa w wè l ap fè a la sou prezidan Martelly. L ale kòm kandida laprezidans, li pa menm fè 0.001 pousan. Apre li menm ankò wi, ki kraze eleksyon avèk Danton Léger, avèk Bob C, avèk tout ekip sa. Paske fò nou sonje, fò nou fè devan. Lè m wè gen de se de moun kounye a, se yo n ap pran kòm referans, m wè tèt nou pa byen. Nou sonje premye lè, apre rezilta eleksyon yo, tout bagay, tout jounal ap di tout bagay anfòm. Epi se lan jounal Premye Okazyon ki te gen yon deklarasyon k fèt, lè yo te di w, ansyèn premyè dam nan, madanm Sophia Martelly, te gen anbilans ki t ap bwote bilten. Papi, yo gen de se de manti y ap bay. Tèlman yo konnen popilasyon ayisyèn nan se yon bann moun sòt tou nou ye. M di nou sa, gen de lè tou fò m, e pa fòt mwen si nou wè gen de lè m pale konsa avè nou, men m toujou di nou tout règ gen eksepsyon. Men nou sòt anpil. Nou pa nayif non, nou sòt. Alò pou n ap tande yon moun ap di, apre eleksyon, anbilans ap bwote bilten, bilten yo kote bilten yo fèt, epi pandansetan n konnen se bilten yo se aletranje yo te fèt. E lè sa a, te genyen minustah k ap bwote materyèl sansib yo avè nou. Te gen yon ekip moun ki vin sipèvize eleksyon an, menm moun ki te nan bagay dwazimen ann Ayiti yo tou la, yo t ap gade tou. Epi kounye a pou yon nèg monte lan radyo l vin di Bob C a 5 è di maten, pandan tout moun fin ap di tout bagay byen pase, Bob C tou fin ap di o eleksyon te byen pase, epi kounye a gon moun ki rele pandan jounal premye okazyon kòmanse, epi l annik fin di sa, epi tout radyo repete l, epi nou tout repete l, epi e sa k kraze eleksyon an. Nou pa konprann? Pou moun yo di w bilten. Paske gen de bagay, mwen toujou di nou sa, nou tèlman renmen sansasyon antanke pèp. Si y ap pale nou verite, bagay ki dwat, bagay ki nòmal, sa pa enterese nou vre. Nou konprann? E sa k fè m wè gen de lè gen moun k ap di w, Bob se, e ri m ap ri nou. Yo gen dwa rive yon kote kounye a, paske pa bliye y ap chache tankou yon senpati bò kot popilasyon an. Ou konprann? Y ap chache, paske se sa yo, yo pa koyeran a tèt yo. E se youn nan bagay ki toujou fè fòs moun. Fò w koyeran. Fò w gen karaktè tou. Sa vle di, ou gen dwa pa annafè avèk yon gwoup de moun, pa gen pwoblèm. Men fò w ka di laverite an tou tan, an tou lye. Ou gen dwa rayi moun nan wi, men at least, lè w gen moun k ap tande w, lè w gen moun k ap gade w, men fò w kapab, men kòm etan done, w ap remake jounalis ayisyen yo, yo jwe avèk nou alèz jan yo vle. Ou mèt wè yè, nèg la te t ap di de seri de bagay, t ap di w Jovenel Moïse se yon dyab, se yon satan, se yon bagay, e se li menm ki touye tout moun nan peyi a, se li menm ki menm vin avèk siwo Faval. Bon, se Jérôme Jake, pa fè w pa di se prezidan Jovenel Moïse ki te tiye 212 timoun a siwo Faval yo. Ou konprann? Siwo Boulos yo, n sonje. E se Jérôme Jake. Ki fè w pa di se Jovenel Moïse ki te touye 200 timoun, 212 timoun yo avèk siwo Faval. Bon, yo te di sa, ou te konn t ap kwè tou. Yo t ap di, ah, wè, Jovenel. Nou konprann? Paske, se konsa nou ye. Lan yè la, moun nan mèt ap di tout bagay, bay tout kalite manti, anpi lan demen l vini l di w, mezanmi, prezidan Jovenel se yon bon prezidan vre wi, oligak yo l t ap eseye ba, anpi nou tout gentan ouvè de bra n pran li. Nou pa konprann. Nou pa, e sa k fè moun yo fonksyone konsa lan sosyete a, paske bagay ki rele accountability, redisyon de kont lan, nou pa kwè ladan. Moun nan yè, li te mèt te dyab, li te mèt te dyabolize nenpòt ki sistèm. Jodi a la a, nan 2 minit li chanje tankou egzanp, Youri Latortue. Youri Latortue fè prèske 5 an a prezidan Martelly, prèske 3 zan edmi a prezidan Jovenel Moïse. L ap fè yo pase tankou Bondye. Gon kote Youri Latortue rive Gonayiv, sa k rete pou l met ajenou lan pye Lamòt, ki te ansyen premye minis, pou l di ke Lamòt se Jezikri ki t desann sou latè, pa t ret anyen ankò non. Nou sonje sa? Apre sa, kou l ap eseye chache de seri de avantaj, yo gentan ba l twòp deja. Kounye yo di fò lòt moun jwenn. Epi kounye a l di w l lan lopozisyon. Epi kounye a se li menm ki Epi tout moun ap di Youri Latortue, Youri Latortue. Nou pa konprann? Se sa m pa ka konprann nan. Arodon Bien-Aimé, nan PHTK, l nome, li pa, li eli sou PHTK, li jwenn tout komisyon, komisyon finans sou PHTK, li bagay, l ap di tout moun yo se Bondye. Anben kounye a kou rive yon lè, pral gen eleksyon oubyen bagay, Epi kounye yo vire yo nan lopozisyon, epi se mwen. Abel Descollines menm jan. Nou tout, tankou, m pa konprann, m pa konprann nou. M pa konprann nou non. Mèt Reynold Georges, yon moun pa t ka pale mal de prezidan Jovenel Moïse, li te ka tiye w, li te ka fiziye w. Difèt ke l te bezwen volontè lan tè k pral bati lojman sosyo pou polisye yo. Prezidan Jovenel di men, Mèt Georges monchè w egzajere. Kòman pou n ta fè ba w tè la la, ou konn se bagay pou polisye monchè. Kisa k pase? 100 nèg la pa menm gen pidè menm. 100 tankou nou vin rive an Ayiti, tankou nou fè politik la tankou bann chen. M oblije di se pa fòt mwen. Tankou pa gen ankenn pidè, pa gen ankenn règ, pa gen ankenn, tankou konsa la, ou annik wè mèt, kounye a mèt Jòj, se mèt Jòj ki kounye a se pi gwo advèsè menm nan lanmò prezidan Jovenel Moïse, l ap di w prezidan byen mouri paske l te tèlman fè yon pakèt bagay kont yon pakèt moun. Nou pa konprann. Epi nou menm menm, depi moun nan te annik vire, o wi, se lopozisyon. Men fò n kòmanse konprann sa yo. Moun sa ap fè bagay sa pati de enterè. Zafè popilasyon ayisyèn nan, yo pa nan enterè popilasyon an. Yo pa nan enterè. Bon montre m ki moun la a. Montre m ki moun nan moun ki di yo nan lopozisyon, k ap di w, k ap pale, k ap site pèp tout lajounen, ki vrèman janm fè yon bagay lè yo te lan pozisyon, paske pa bliye tout moun sa yo k ap pale a, yo te lan pozisyon pou te pèmèt ke yo delivre pou popilasyon an. Bon, esplike m kiyès, ki moun, ki youn nan nou, ban m youn nan yo. Ban m youn nan yo. Lan tout wo fonksyon ke yo te pase lan Leta. Nou konprann? Sa vle di, w ap gade pou wè menm moun sa yo k ap pale anpil la la, se yo ki te la pou yo te vote lwa pou n te gen yon konsèy elektoral pèmanan, pou pa t janm gen pwoblèm, pou echeyans elektoral yo te ka respekte, pou yo te fèt alè. Se yo ki te la pou te mete yon konsèy konstitisyonèl, wi. Pou lè te gen yon pwoblèm de si manda fini, si manda pa fini, anpi kou konstitisyonèl la annik frape baton l anpi tout bagay fini, ti mato a. Paske li menm li pa gen ankenn rekou ou ka fè kou konstitisyonèl la. Yo te janm vle mete l? Nou konprann? W ap gade pou wè administrasyon yo fè tout efò pou yo mete yon konsèy elektoral pèmanan. Prezidan Martelly fè 3 esè. Prezidan Jovenel fè youn. Fè 4. Yo janm pase? Epi se menm moun sa yo kounye a la k ap pale w de enstitisyon. Gon dènye bagay André Michel di, Prezidan Jovenel kraze tout bagay nèt nan peyi a. Ay, gen de lè, e, menm di nou pa fache. Wè se souri m ap souri, pa fache. Paske pa bliye, sistèm nan se koulèv 7 tèt la. Se mouri l pral mouri la a. Se sa k fè tout grif yo deyò. Se sa k fè tout grif yo deyò. Se sa k fè w wè oligak kowonpi yo ap aktive tout moun yo gen nan sistèm nan. Lè w ale lan Kou Sipeyè dè Kont, yo aktive l, yo aktive lajistis, yo te aktive lapolis avèk Fantom 509, e dayè nan asasina prezidan an, nou wè gen 4 polisye ki te patisipe depi nan kòmansman jiska lafen, jiska asasina a, yo te la sou lè lye, sou plas. Nou konprann? Yo aktive moun yo nan dwa zimen. Dayè yo tou gen, bon, se yo menm ki, yo tou gen, non sèlman yo aktive moun yo nan dwa zimen, epi yo tou gen avoka ki tou nan dwa zimen tou, epi ki moun pa yo. Nou konprann? Sa vle di yo aktive sistèm nan la, men, mwen toujou di nou sa, Lè w wè l pi fè nwa, se fè klè l pral fè klè. Asasina prezidan Jovenel Moïse la, se nwa l ap fè nwa toujou la. Sa vle di n ap delivre, Ayiti ap delivre. Se yon sakrifis prezidan Jovenel ofri tèt li an sakrifis pou peyi a. Pou l ouvè je popilasyon an. Pou l pèmèt nou konprann. Nou pa remake kounye a la, al gad sou rezo sosyo n ap wè. Fon, lè nou ouvè liy telefòn nan nenpòt ki radyo, gade kòman moun yo wè bagay yo kounye a. Yo kòmanse konprann. Paske yo wè ke tout sa ke jan sistèm nan itilize moun yo restavèk lan, restavèk sistèm nan. Nou konnen gen gadyen sistèm nan, gen restavèk sistèm nan, gen mèt sistèm nan. Mèt sistèm nan se oligak kowonpi yo, se yo menm ki ka akapare, se yo menm ki ka jwe. E n ap gade tou, menm anndan administrasyon piblik yo tou, yo gen menpriz sou yo. Ou konn pou yo nome w direktè dwàn, li pap fasil non pou yo nome, pou oligak kowonpi pa gen men sou yo. Paske ou konn sa k pase, lè nou menm ki se Ayisyen konsekan ki ta renmen voye swa yon ti machin pou yon fanmi nou pou l fè yon kamyonèt oubyen yon taksi oubyen yon motosiklèt, whatever kisa li bezwen pou bay pou yo. Anben, oligak kowonpi yo fè takse w tèt nèg. Yo fè takse w tèt nèg, pa gen kontwòl. Paske pa bliye, le chef de l'Etat, prezidan de la repiblik la, je l pa ka tout kote. Se sa k fè l delege pouvwa l a minis yo, e l delege pouvwa l a direktè jeneral yo. Paske yon prezidan li menm, li pa ka vire tounen tout bagay. Non, li pa ka nan tout bagay. Li delege pouvwa, sa vle di fò chak moun yo jwe wòl yo, ke yo dwe jwe. So m espere, paske moun ki te voye ba André Michel sa, m wè l te vle ke m pa, e m byen kontan l te voye l, lè m fin tande l, m di, fò m vin pataje l ak gran piblik lan. Paske fò n pa etone. Fò n pa etone. E nou gen pou n wè plis toujou. Oh! Man, gade pou n wè. Nou gen pou n tande plis toujou. Paske mwen di nou, dapre anpil enfòmasyon ki vin jwenn mwen, de sous kredib wi, men kanmenm m ap fè plis rechèch toujou. Gen 1 milyon dola ameriken ki lage lan mitan radyo lan kapital la. Avèk kèk lan, sa lan vil de pwovens yo pa tèlman ba yo twòp enpòtans. Ki lage lan kapital la la a. Lan men de seri de jounalis ki gen enfliyans nan sosyete a. E apati de demen, nou pral kòmanse tande kòman y ap pale, n ap konprann ki medya sa yo. Ok? E nou menm tou n ap fin fè rechèch nou. 1 milyon dola ameriken, yo chanje l an goud nasyonal. Bon, m pa bezwen di w konbyen l vin ba w la, li ba w prèske 100 milyon de goud. Prèske 100 milyon de goud, wi. Yo lage la, pou yo lage lan men mesye dam yo. Lan radyo ak lan televizyon, paske yo di ankèt la yo pa vle l abouti. Fò nèg yo fè divèsyon. W ap gade pou w wè, ou pral wè gen k ap vin nan radyo. Y ap vin di w, retire ankèt la lan men dcpj, retire l lan men lapolis, lage l lan men lajistis, lan men yon jij kounye a. Pandansetan, yo gentan akapare sistèm jidisyè a, wi. Yo gentan pran, dayè, nou te wè sa. Nou te wè konsèy elektoral la, pwovizwa a, ke yo envite. Yo envite l wi pou l vin prete sèman. Anpi lè l rive, gon dènye kout fil ki fèt. Anpi yo soti ale wi. Menm moun ki te patisipe nan koudeta yo, Madam Kòk ale, e Dabrezil kouri. Kòman lòt la ankò rele a? Mesèn kouri wi. Nou, nou, èske, èske n kòmanse konprann? Èske n kòmanse konprann sa? Se sa k fè w ap gade kounye a la a, nou pral wè apati de lendi, pawòl sa pral kòmanse pale nan radyo. O, retire, retire ankèt la nan men, nan men lapolis. Pandansetan, Ozetazini Damerik, Ozetazini Damerik, lè gon ankèt k ap fèt, se lapolis ki vin pale bay kontrandi. Men kòman ankèt la ap fèt, men kòman ankèt la ap kontinye, men ki sa k fèt, men ki pa, se konsa l fonksyone. Pandansetan, jij gen dwa toujou kontinye ap travay, y ap mennen ankèt. Pwokirè, pwokirè jeneral, si se an Frans, oubyen lòt peyi, ap mennen ankèt. Attorney General, gen de seri de state attorney k ap travay, k ap mennen ankèt, k ap mennen envestigasyon. Men se lapolis k ap mennen plis envestigasyon yo. Se detektif yo ki ale patou. Se detektif k ap vire monte. Se detektif k ap kouri al poze kesyon. Se detektif ki pou jwenn enfòmasyon. Detektif sa yo ye. E pa jij non yo ye. E polisye yo ye wi. Se polisye yo ye wi. A n ap fè m konsa a. Ap vin di m oh nou wè se lapolis. Se lapolis ki pou kontinye bay enfòmasyon wi. Paske se dcpj k ap envestige. Epi yo kenbe l konsa, men w pral vin wè, de tan a wot, w ap gade depi lan wikenn nan yo kòmanse wi. M di nou lajan an tonbe, e vandredi lajan an tonbe. 1 milyon an, w ap gade pou wè depi lan wikenn nan, kounye a se pawòl sa kounye a ap pale nan tout radyo. Ou pral tande y ap vin monte ap di w, oh non, kounye a la fò yo retire l nan men dcpj, retire l nan men lapolis, pou yo lage l nan men jij. Yo gentan gen jij kowonpi yo, yo gentan gen jij yo ke yo genyen deja. Kou l vini apre yon de twa jou, anpi w tande men tèl bagay, epi kes, dosye a fèmen. Men nou menm, Je nou kale. N ap kontinye gade, n ap kontinye veye. E n ap mande popilasyon an nan tout entegralite l, an nou kontinye kenbe sa a. Paske fò ankèt sa a p ap antre nan tiwa. Malgre tout manipilasyon, fò yo jwenn tout otè materyèl, tout otè entèlektyèl, tout moun ki finanse, tout moun ki enplike de prè ou de lwen lan bay lajan pou yo asasine prezidan Jovenel Moïse. Se sou nòt sa m ap di nou, e Nou pral pran yon ti poz, lè n retounen n ap ouvè liy telefòn yo, nou konnen 2 nimewo yo, se lè nou retounen pou n pèmèt ou e eksprime ou, pale avèk tout respè, e sa fè m te di nou pa fache, pa fache, pa fè kòlè, paske depi moun ap fè kòlè, w ap pale twò fò, ou eksite, m ap koupe w, m ap retire w, m ap retire w sou lanlè a. Paske fò n aprann kontwole nou. Nou fin fè de 7 jiyè a. Fen jiyè a, m te ban nou espas, m te ban nou tout tan sa pou nou te pase tout griyèf nou. Pou nou te move, fache, kriye. Men m te di nou, apati de premye out lan, n ap mare senti nou di kounye a, paske nou fin kriye deja, tout moun fin kriye, m fin kriye, tout moun fin bagay, kounye a pou n met tèt nou an plas. Mete tèt nou an plas, repoze, epi kounye a la pou n kontinye konba a. Lè nou ouvè liy telefòn nan, Ann travay pou peyi Dayiti chanje. Ok. Ann travay pou peyi Dayiti chanje. N ap pran yon ti poz tou kout epi lè n retounen, n ap retounen avèk nimewo telefòn yo pral pèmèt ou patisipe lan emisyon Deba pou n vanse. A toutalè. Pou medam yo ki gen pwoblèm cheve, ki gen cheve w k ap tonbe, cheve w k ap kase, pa neglije rele Sofia Solution. Sofia Solution se yon gwoup de moun ki byen sofistike, gen de aparèy trè sofistike ki la pou pèmèt ke w jwenn tout solisyon avèk cheve w. Ou menm ki gen cheve natirèl, ou ta renmen cheve w toujou byen bèl, pa ezite kontakte Sofia Solution. Sofia Solution gen de machin trè sofistike kote yo ka detekte nenpòt ki maladi ou gen lan po tèt ou e pèmèt ke cheve w repouse trè bèl e trè long. Kote w ka kontakte Sofia Solution, se lan 954 665 05 50. Sofia Solution blayi kò l lan Hollywood, lan Florida, kote nou ka jwenn tout solisyon pou cheve nou. E n ap raple w si w fèk branche, w ap swiv Deba pou n vanse. E Deba pou n vanse se yon emisyon ki pase chak dimanch. Chak dimanch 1 è 3 zè sou Kadans TV Radio. E nimewo telefòn w ap ka rele pou patisipe se le 401 429 67 87 epi 34 32 68 70. San pli tarde n ap pran premye n ap pran premye apèl la e ki se nimewo 65 11. Kadans TV Radio bonswa. Ah bonswa Eber Torchon, m byen kontan pou m antre. M ap salye ou, mèsi pou bon jan pwogram sa ke w ap fè a. Mwen gade videyo sa ou voye ou montre de André Michel la, monchè sa se yon disgras li ye. Men sepandan, nou p ap okipe li paske nou deja konnen kisa nou bezwen fè. Youn nan bagay m ap m ta mande w, tout videyo pandan ke w ap pale a ou montre de Jovenel Moïse, reyalizasyon Jovenel Moïse yo. M ta renmen ke w fè yon espesyal pwogram avèk yo. Ou ba yo, ou mete reyalizasyon Jovenel Moïse epi an memwa de Jovenel Moïse avèk yo. Pou yon moun ka wè tout pwogram, tout reyalizasyon misye fè yo. Monchè m p ap rete lontan, mèsi bokou. Merci, merci, merci pou patisipasyon. E Ralph Laurent, bonsoir, kòman w ye frè m? E bonswa Eber, èske w tande m trè byen? Ou an dirèk, live an dirèk la, trè klè, trè byen. Mèsi Eber, mèsi monchè, trè bèl emisyon, mèsi anpil pou emisyon sa. E se vrè toutalè a lè m t ap tande voice, I mean, audio André Michel la, li te deranje m men mwen konprann e teknikman pou ki rezon ou pase l paske li te nesesè. M ap salye tout entènot ou yo, zanmi YouTube yo, nou wè ki la vrèman an gran nonb. N ap salye e zanmi Kadans Radio TV, n ap felisite Eber ke m konnen depi omwen 5 an ki nan travay sa, nan lit sa, k pa janm panche ni adwat ni agoch, ki rete nan liy dwat li. Ke mwen m felisite, ki se meyè konpa m ta kapab di konpanyon de konba m atravè e lit sa ke n ap mennen an. Mèsi Eber paske w ap ban m kèlke minit e bon m pa yon envite espesyal men sa m pral di la yo li merite pou m ta jwenn kèlke minit nan men w, mwen di w deja mèsi. E premye enfòmasyon ke n ap bay piblik la. E pa gen anyen n pral di la ki angaje Cadence Radio TV. Yo angaje Ralph Laurent di Jean Max Toussaint. E nan jodi an la, ebyen sa nou rele kolonbyen yo, ke yo te ebyen arete nan kad asasina prezidan Jovenel Moïse. E mwen pap bay lè a, men nan moman la a, gen de travay kap fèt darachpye pou ke mesye sa yo, yo rantre penitansye nasyonal. E mesye sa yo, yap antre o pli ta pou yo rantre nan penitansye nasyonal, se ta demen maten. Sa vle di ke ant jodi a e demen, mesye sa yo ap rantre nan penitansye nasyonal. Se sa se yon bon enfòmasyon. Men, don lòt kote, n ap di tout moun k ap swiv dosye sa a pou yo fè trè atansyon nan afè kolonbyen sa a. Paske nou ka remake ke genyen yon sòt de manèv k ap fèt sèlman pou fokis, pou kanalize sèvo w sou yon koze de kolonbyen, kolonbyen.